jodi a m wè ou gen yon tab ki byen ranpli nan fwa lan. Di m kisa w pote pou moun yo e kòman w rele? Ok, e m salye nou, mwen se Pierre Gérald. E mwen pote yon pakèt bèl pwodui nan fwa la la, pwodui kreyòl. Mwen kontan paske nou ap ankouraje pwodui a rive pli lwen e jiska leksteryè. Bèl pwodui sa yo, se pwodui nou travay, e pwodui de bòn kalite e ki pa koute chè tou. Tout moun ou ka achte a yon pri ki abòdab. Ok, ban m di w, èske ou gen yon shop, èske ou gen yon atelye kote pou konfeksyone e pwodui atizanal yo? Ah wi, nou gen yon shop depi ane 87. Ok. Wi, Silo, nimewo 7. Wi, Silo, nimewo 5, ane 87. Kote nou konfeksyone sa, e pwodui, bèl pwodui sa yo. Ki vrèman, efikas. Ok, èske ou gen nimewo telefòn ou kapab, pou si yon moun ta bezwen plase yon kòmand, moun k ap swiv Lafleur Media pou le moman, èske ou gen nimewo telefòn pou si yon moun ta vle plase yon kòmand? Ah wi. E si nou vle, si yon moun ta bezwen plase yon kòmand, nou ka rele nan 36 46 53 76. 36 46? 53 76. 53 76. Ebyen ok dakò. Non an se te? Non an se Pierre Gérard. Kòman? Se Pierre Gérard. Pierre Gérard. Bonswa madam, kòman ou ye? Alò nou se Lafleur Media, jodi a nou fè w pase nan fwa lan. M wè ou gen yon tab ki ranpli avèk bèl pwodui ke w ap konfeksyone. Se sa ki ou konfeksyone deja, e pandan ou chita la w ap konfeksyone. Ki, kòman ou rele, kòman shop ou rele, si yon moun ta bezwen w, kòman pou l kapab jwenn ou? Mwen se Jean Marie Chantal, m abite Korosòl, tou prè legliz Azazèt la. Ok. E non sèlman mwen fè travay sa yo, mwen anseye kou sa a tou. Ok. Se nan Bwochèt 99, ri Bètòl nimewo 21, Magi lekòl pwofesyonèl. Rebay adrès lan? Bwochèt 99, ri Bètòl nimewo 21, Magi lekòl pwofesyonèl. Magi lekòl pwofesyonèl. Wi. Alò se la yon moun ap kapab ale pou aprann. Alò, stil de pwodui sa, moun ki fè yo a, kòman yo rele? Mwen menm se yon atizan. Ok, yon atizan. Men mwen fè pati de makrame. Makrame. Tout valiz sa yo, e mwen fè yo. Ok. E m montre moun fè tou sa. Ok, dakò. Si n ap gade bèl valiz sa yo la, se nan Magi, lekòl pwofesyonèl yo konfeksyone yo. Ou menm ki pa gen yon metye manyèl, ou menm, menm si w gen yon metye manyèl deja, ou kapab vini pou vin nan aprann yon makrame nan Magi, lekòl pwofesyonèl. Nan Bwochèt 80, Bwochèt 99. Bwochèt 99. Ri Bètòl, nimewo 21. Ri Bètòl, nimewo 21. Ok, e èske ou gen yon nimewo telefòn pou si yon moun ta bezwen plase yon kòmand? Nimewo telefòn mwen se 37 52 78 06. M gen Natcom tou, se 32 33 89 66. Ok, alò nou se Lafleur Media, yon medya an liy, jodi an ki prezan la. C'est sûr que e aprè repòtaj sa ou kapab jwenn moun ki rele w pou plase kòmand. Pa gen pwoblèm ak sa cheri. Ebyen ok dakò, nou remèsye w. Nou remèsye w osi. Dakò. Bonswa madam. Bonswa mesye. Kòman w ye? Mwen byen wi. Ok, alò nou se Lafleur Media, jodi a nou pase nan fwa lan. Nou kapab asiste ke ou menm w ap konfeksyone yon seri de pwodui. E siman se makrame. Makrame. Ok, e kòman w rele menm? Juliana Dorcély. Ok, èske w gen yon shop, èske w gen yon atelye kote ke moun kapab jwenn ou? M gen shop wi, m abite sou Korosòl. Ok. Non shop lan? Non shop la, e. Ou bliye li? Non, tankou m pa gen shop lan myen non, paske mwen pa prèske vann isit, se andeyò m vann. Ok, ok. Men mwen genyen. Yon kote? Kote a mwen fè elèv, m fè elèv. Ok. Nou ki pou nou konpoze elèv pou chak 18 mwa pou leta. Ok. Men madam nan lòt bò a, madam sa e madam sa. Wi, nou sot pale avè l deja. Se li menm ki mèt afè a. E li menm ki mèt afè a. Alò, èske ou menm ou gen yon nimewo telefòn espesyalman pou si yon moun ta bezwen plase yon kòmand nan pwodui yo? Wi. 36 90 42 78. Ok, dakò. Nou salye w, nou se Lafleur Media, nou salye w. Medam, kòman nou ye? E nou vin fè acha la? Èske nou jwenn sa nou bezwen deja? Èske nou satisfè de fwa lan? Ok, nou gentan manje, nou bwè fresko. Kounye a n ap achte pwodui makrame. Ok, alò nou se La Fleur Media, nou kapab ale sou La Fleur Media sou YouTube oubyen sou Facebook, nou kapab jwenn repòtaj sa, nou kapab pataje l avèk lòt zanmi nou, lòt moun, epi ede nou sipòte e travay la. Non nou se kòman? Se? Sanon Blondine. Salut Blondine. Sanon. Sanon Blondine. E ou menm? Ok, Ketly. Alò nou, La Fleur Media salye nou. Alò, ou sanble ap manje yon bagay ki bon, bon anpil la, pa vre? Wi, mango a bon anpil. Li bon anpil. Se nou nan fwa, nan lekòl Jacques Stephen Alexis. Ok. Konsa l ye la, n ap byen pase la jiska prezan. Bon, alò menm, w ap byen pase, men m p ap byen pase paske m pa jwenn anyen non mwen menm. Non, ou gen dwa pa chwazi jwenn, men gen, ou ka achte. Si m ta bezwen manje yon mango menm jan avè w, ki bò m ap jwenn li? Lè w ap vire nan fwa la, w ap jwenn li kanmenm. Pase gen mango a nan fwa, w ap jwenn li la. Ebyen ok, nou se La Fleur Media. La Fleur Media salye w, nou espere ke ou kapab al abòne avèk chanèl La Fleur Media, swiv e repòtaj sa ke w ap parèt ladan l menm, fè zanmi w wè l, e nou salye w, nou remèsye w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm La Fleur Media, nou pral fè sa. Tousuit apre fwa la, n ap fè sa. Dakò. Mesye kòman nou ye mèt Jude, sa fè lontan n pa wè kòman nèg ye la? Bon, nou la, n ap goumen, n ap bouje, n ap panse pou yon lòt peyi, paske peyi a apatyen avèk nou menm lajenès. E kòman w wè lajenès dan sè dènye tan? Bon, gen yon sèten de diskriminasyon k ap fèt o pwofi espesyalman avèk lajenès 2000. Lè yo pale de lajenès 2000, yo vle denigre yo, vle pyetine yo. Men, n ap di menm jan avè Jean Jean Roussel pa rapò avè videyo ki sa soti pou lajenès 2000 lan. Olye yo pran teknoloji an y ap itilize l mal, ann itilize l pou n pote yon solisyon, pou n pote yon nouvèl espesyalman. Donk mwen m toujou di lajenès se byen la fòs motris di devlopman dirab d'un peyi. Kèlkeswa devlopman dirab lan sipoze pase dirèkteman pa le biais de la jeunesse. Donk le pays appartient directement avec la jeunesse. Ok, jodi a la m wè ou gen yon konfrè ansanm avèk ou, ou kapab prezante w e. Alò, kamarad Duckens. Bon, jodi a la, nou kapab konstate se 18 novanm, e nou pa t vle kite dat sa pase de manyè inapèsi. Jan ansanm de sektè sè dènye tan nan sosyete an fè l, e nou menm nou se Collectif des enseignants de Carrefour, nou di n ap pran angajman nou pou nou wè kijan nou te kapab rann posib dat sa, pou nou komemore l nan fason pa nou. Si w ap gade, bon, se vre ke pa rapò a kontèks lan, pa rapò a sitiyasyon konjonktirèl, nou wè ke pa genyen ase, non sèlman atizan, atizan ki pou ekspoze, men nou pa wè tou prezans piblik lan jan nou ta sipoze wè l, jan sa te konn ye dan le tan. Donk, Collectif des enseignants de Carrefour, jan nou sot siyale l talè a, mwen menm mwen se Ebecken Joseph, se kowòdonatè jeneral kolektif lan. Alò nou la se pou nou komemore Vètyè. Tèm nan se Vètyè, rappelons-nous Vètyè, oubyen nou tradisyon, epi fyète idantite. Repran tèm nan. Rappelons-nous de Vertières et de nos traditions, fierté et identité. Anfèt, se sa jounen jodi a nou vle mete an aksyon. Menm jan kamarad Jude sot remake, sot fè remake, se ke gen yon kanpay de denigreman k ap fèt à l'égard de la jeunesse e nan sousi pou yo mete yo akote e nan sosyete. Bon, kamarad la bay tèt li, e pa ke l bay tèt li non avoka de la jeunesse, se an fonksyon de inisyativ l ap pran pou la jeunesse. Pa bliye ke inisyativ jodi an, se yon inisyativ pou la jeunesse. Sètadi, pa gen, on dirait que e gon, kapab gon lòt Vètyè posib wi, men m panse ke se avèk jenès, e se avèk jenès lan, jenès ayisyèn. M panse ke se nan ansanm, kapab di, e se nan sousi pou nou raple jenès lan ke nou ankò la, nou ankò prezan, e nou rete a yo menm pou nou fè yon lòt Vètyè. M panse objektif jounen jodi an se ta sa. E m ap lanse yon apèl a tout otorite konsène yo, pa sèlman otorite ki Kafou yo, sètadi majistra, notab yo, ki gen nan men yo ki pa janm vle fè anyen pou komin nan. Sètadi m ap lanse yon apèl a ansanm de moun ki konsène nan sosyete a. E m ap di yo ke yon dat tankou Vètyè, li pa ka mouri, li pa ka peri. E nou rete a nou menm pou nou fè petèt, se pa moman Vètyè la non ki sou devan nou. M panse ke chak jou konte pou nou ta selebre Vètyè paske san Vètyè pa t ap gen yon Ayiti posib, padon. M panse ke se atravè sa nou te vle lanse avèk konsè nou nan peyi. M pa konnen si kamarad Jude gen yon. Wi, dakò. Donk, pou fè swivi avè sa kamarad Miken di an, alò, mwen se vis kowòdonatè Collectif des enseignants de Carrefour. Alò, pa rapò avèk peyi an, nou wè de jou an jou bagay yo vin pi difisil. E yon pakèt bann otorite ki panse dirije son syans poutan son transparans. Jounen jodi an la, kisa yo fè pa rapò avèk la bataille de Vertières? Kisa yo di? Bon, si m menm ale atravè menm, poukwa pa, radyo nasyonal, m pa wè gen vrèman yon, yo pa pale de li. Lontan m raple m lè m te ti katkat, bon, potko menm gen lespri, si m kapab di l konsa, m te konn raple m alavèy di 18 novanm, te konn gen de spòt k ap pase pou raple dirèkteman chak endividi nan sosyete an ke apati de 1803 ke la bataille de Vertières pou raple chak endividi. Donk, m panse ke jounen jodi an, timoun yo, gen de bagay yo dwe konnen pa rapò avèk idantite yo, pa rapò avèk fyète yo. E m raple yo dirèkteman, menm jan tèm nan di, rappelons-nous de Vertières et de nos traditions, pa rapò avèk tradisyon nou. Jounen jodi an, kesyon de Vètyè lan, m ba w garanti, si nou menm nou fè l, nou p ap jwenn lòt, nou p ap jwenn menm 5 kote fè l nan tout peyi an. Men nou menm antanke de responsab, nou di ke fòk gen yon lòt Vètyè. Lòt Vètyè la, li sipoze fèt dirèkteman pa le biais de la jeunesse. Si nou menm nou, antanke jenès, nou konsyan, donk ann frape pye nou. Ann frape pye nou pou nou fè moun yo oubyen dirijan yo santi dirèkteman gen yon jenès k ap panse pou yon lòt peyi. Ok, alò, e sa fè nou plezi pou nou wè yon ansanm de jèn ki enterese a kesyon e tradisyon e kilti peyi an, istwa peyi an, paske se pa sèlman Vètyè, se pa sèlman Vètyè yo konplètman efase, w ap wè 18 me ou p ap wè anyen, e 17 oktòb ou pa t wè anyen, se tout dat kòmsi nou ta sipoze komemore ki fè fòs nou antanke pèp, yo vle efase. Alò m felisite nou, Collectif des enseignants de Carrefour, se sa? Wi, wi. Alò pou inisyativ sa, m panse se pa premye, se pa premyè inisyativ ke n ap pran, e nou gen de inisyativ ke n ap pran pou nou kapab raple lajenès kote yo sòti, kote yo dwe ale. Menm jan y ap minimize jenerasyon 2000 lan, mwen menm, mwen di ke gen anpil nan jèn ki nan jenerasyon 2000 yo. Alò nou gen yon fotograf la ki se yon timoun 2000. Alò li menm, l ap itil peyi an de manyè pozitiv. Yo kapab tou, men se paske yo pa jwenn lidè tankou nou k ap mennen yo. Jodi a, m felisite nou paske nou pran yon oryantasyon e nou vle des influenceurs positifs ki pou ap enfliyanse timoun 2000 yo pou montre yo kote pou yo fè pou yo kapab e fè bagay pozitif. E m salye nou, e Bondye akonpanye nou. Dakò, mwen salye La Fleur Media ki toujou soutni inisyativ ke lajenès ap pran e ki fè ak de prezans jounen jodi an vin bay CECA, Collectif des Enseignants de Carrefour, bakòp fason li kapab. Donk m panse ke nou fè apèl avèk dòt endividi, dòt medya, malerezman yo pa fè aparisyon, men m panse ke ke Bondye akonpanye lè dirijan ki apati avèk La Fleur Media pou kapab ale vè lavan. E m ap pwofite remèsye LNC, paske sèl LNC pami tout moun nou fè kòm sponsò, nou ekri, ki reponn ak de prezans ansanm avèk nou. Donk, mèsi e ankò La Fleur Media. Dakò, mèsi.